Nou vini pou nou kapab mete fen avèk sijè ke nou t ap trete kèlke jou de sila, alò ki se pale an dotre lang selon la Bib. Donk, byeneme, nou pral antre nan videyo a touswit, paske nou gentan di anpil bagay sou sijè a. Donk, nou sèlman vini pou nou mete, pou nou fè yon konklizyon, pou nou kapab rantre nan yon lòt sijè semèn, si Dye ve, k ap vini. Bondye beni w. Donk, nan 2 videyo ki gentan choute deja yo, nou di anpil bagay, kisa ki pale an dotre lang, e nou esplike kisa li ye, e nou esplike kijan pou yo kapab sèvi avèk li, paske se yon don ki soti nan Bondye, donk se yon don ke Bondye voye sur latè, e ki pa pou tout moun, men ki se yon bagay espirityèl, ki se yon bagay biblik. Alò, nou p ap rantre nan tout detay ke nou te rantre deja, men nou kapab fè yon rale. Donk, nou te di ke moun k ap pwofetize, alò, e pa pwofetize, moun k ap pale an lang. Donk, Labib fè konnen fòk ou gen yon entèprèt. Paske si ke ou pa gen entèprèt, ou sèlman ap pale sèlman, donk li vin parèt yon, ou konprann sa m di w, sa vle di pa gen moun ki konn sa k ap di. Paske se pa tout moun ki pale lang sa. E se si lè w ap pale, se sèl Dye ki konprann ki langaj, oubyen ki sa w ap di nan lang w ap pale a. Men nou menm ki pale kreyòl, oubyen nou menm ki pale fransè, kèlkeswa lang li ye a, donk fòk gen yon entèprèt oubyen ou menm, paske pafwa moun nan konn pou tèt pa l, li entèprete sa l di. Donk pa fòseman ou bezwen yon entèprèt, se ou menm ou kapab entèprete donk kisa w ap di. Paske ou pa just monte ou tonbe pale epi tout moun ap gade w, k ap di w yon pakèt bagay epi yo pa konn kisa k di. E Labib fè konnen, w ap wè nan premye oubyen dezyèm videyo a, nou te vini avèk vèsè pou sa. Amèn. Paske ou pa monte ou jis fè yon bagay epi ou fè l ou fini. Donk pa gen esplikasyon ki bay. Donk menm yon radyo, menm yon radyo w achte ki tou nèf, donk anndan radyo a w ap jwenn yon liv, w ap jwenn yon fasèt, yon bagay ki montre w kijan pou soti nan premye pou rive nan 10. Donk ou pa monte sou bagay britsou. Donk se sèl legliz donk gon mank de disiplin. Se sèl legliz nèg la vini l fè sa l vle. Se sèl legliz, donk ou konprann gen yon pakèt moun ki nan yon ta de bagay ke yo pa asosye vrèman. E poutan l pa ta sipoze konsa. Fòk gen disiplin. Donk si w ap pale an lang, fò w konn ki lang w ap pale. Ou konprann? Donk se klè. E si nou te fè konnen tou, donk lè w se kretyen ou ne de nouvo, se pa an lang pou pale pou prezans, kòmsi pou konnen w gen prezans Bondye. Paske lang lan se yon don li ye, se pa tout moun k ap pale an lang. Nou konprann? Donk gen tout fason yon moun ka ranpli di Sentespri san w pa pale an lang. Donk gen yon pakèt nèg, jan nou t ap di nan videyo yo, k al lekòl pou sa. K ap pran klas kòman pou yo vire lang pou yo pale an lang. Donk vire tounen se yon lang. Donk sa se yon pwoblèm. Alò nou pral nan yon grenn vèsè pou nou kapab mete fen, paske jan m te di w deja, videyo sa a, li p ap long, se sèlman yon konklizyon n ap fè pou nou kapab rantre nan yon lòt sijè. Donk nou pral li vèsè sa a ansanm. Nou li le livre Actes, chapitre 31. Le livre Actes, chapitre 31. Ann gad ki sa l di. N ap sèlman li vèsè sa a, n ap kite yon konklizyon epi nou fini. Donk, se la nou pral fini videyo. Quand ils eurent prié, le lieu où ils étaient assemblés trembla. Ils furent tout remplis du Saint-Esprit, et ils annonçaient la parole de Dieu avec assurance. Donk vèsè sa a, m pataje l ansanm avè w. Kèlkeswa kote w ye, se pou l tranble lè w ap ranpli oubyen lè w ap priye. Menm jan gen yon kantik ki di lè m ap priye se pou demon yo tonbe, se pou yo fas atè. Donk se sa. Donk, m ta swete pandan n ap pale de lang sa a, pandan w ap pale avèk, pandan w ap pale an d'autres langues, donk se pou ou konekte avèk asirans. Donk se pa bagay blòf k ap fèt. Donk m ta swete ou konekte anwo dabò. Se pou, donk pou lè w ranpli, pou gras Bondye kapab manifeste. Donk m ta swete Bondye fè w gras e tout pawòl, tout sa ke nou te di oparavan nan premye pati, dezyèm pati, donk yo rete ansanm avè w e ou fè wout ansanm avèk yo. Paske nou pa vle fè videyo yo pou fè videyo, men nou vle ede w espirityèlman palan atravè pawòl sa yo. Donk se la n ap rete. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye fè wout avè w nan espas oubyen nan kote ke ou santi w atriste. Donk ke li menm li mete lajwa, ke l fè wout avè w. Donk ke Bondye beni w, ke Bondye pase avè w nan yon lòt nivo. N ap rewè ankò avèk yon lòt sijè, epi nan yon lòt videyo. Bondye beni w.